Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki kontan yo lakay le Senyè? Di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit de Dieu. Amen. Nou kontan. Nou pase tout jou yo. Le Senyè te la. Amen. Jodi a vandredi, depi dimanch swa, le Senyè ap pale a kè nou de tout lè fason o sijè de yon sèl bagay, aktive lafwa w, byeneme. Amen. Nou ta renmen aprè tout yon semèn w ap tande yon sèl bagay, kòman li nesesè pou aktive lafwa w. Wè, yon fwa ki pa aktive, li vèn, li p ap itil anyen, fòk li akti. Lafwa se c'est une forme active, fò toujou pran aksyon. Pa rete, nou di w nan tout semèn, pa rete ap gade sikonstans yo, il faut ke w aji. Au nom de kiyès? Au nom de Jésus. M pa konnen si w reyalize sa talè a pandan w ap bay louwanj, pandan w ap bay louwanj, epi m ap panse Ebenezer gen anpil avni. Lè m ap gade kòman louwanj lan bon, èske w konprann? Se sa k fè gwoup mizisyen sa yo nou gen bò isit la, kenbe yo, priye pou yo, pa vre? Priye pou yo. Paske m toujou di yon moun sa, depi yon legliz ka gen bon mesaj ladan l, li gen bon adorasyon ladan l, epi l gen bon mizisyen ladan l, se yon ti moman l gen 2000 moun. Paske tout bagay sa yo met ansanm pou fè bagay la mache. Amèn. Sa vle di, imajine w lè w nan bèl plas sa a, lè w nan bèl lokal sa a, kote tout bagay pral ranje, kote koral la pral gen plas li, kote mizisyen yo pral gen zòn pa yo. Èske w konprann? Kote tout bagay, kote ban yo pral sou liy dwat. Hein? Bèl bagay l ap ye wi. Bèl jeu de lumière, èske w konprann? Bèl rido, bèl ale, èske w konprann? Èske w ka fè vizyon lokal la? Ou pa konn fè vizyon lokal la? Kòman l pral ye andan l, kòman andan l ap fre, èske w konprann? Bèl kapèt, èske w konprann? Bèl screen, wè, m ap pale la, m ap gade m nan gwo screen, èske w konprann? Kèlkeswa pozisyon w ye, ou ka wè, èske w konprann? Bèl bagay wi. Epi, petèt se yon plas tou, li p ap fè cho. Èske w konprann? Ka gen yon bon santral è la, ou konprann? K ap fè nou friz lè l fè cho, epi ba nou bon ti hit nou lè l fè frèt. Èske se pa vre? Tout sa se bèl bagay. M espere, m panse, m ap fè vizyon, m pral wè elevatè, wen, k ap pouse moun moute, k ap pouse moun desann. Alelouya, en. M imajine pral gen bèl sal pou resepsyon, pa vre? Kote pou tout moun chita. N ap manje, pa gen separe manje nan lari ankò, nan lakou, èske w konprann? Tout bagay sa yo, yo pral fini. Èske w konprann? Ou ka imajine bèl kwizin ki pral gen anba sa, en? Gwo frijidè, èske w konprann? Bèl bagay byen ranje. Hein? Tout se pou laglwa de. M ap panse a bèl ofis ki pral genyen pou pastè. Sa w di pas? Fò m tcheke pastè a nan biwo l wi. Bèl, bèl chèz. Ba pastè a yon chèz ki gen rimòt pou l woule chèz la, fè bak, eksetera. Èske w konprann? Ba pastè a yon bèl chèz, yon bèl biwo pou l dodine. Èske w konprann? Ah, m ka imajine sa, hein. Ka imajine sa. Konben ofis ki pral genyen, ofis pou chak moun ki an tèt yo. Bèl bagay! Èske lakay Bondye pa dwe gen tout bagay sa yo? Hein? Èske w wè lakay Bondye nou ka chita nan ti koridò ap fè reyinyon toujou? Non! Fò gen ofis, bèl bagay planifye pou ofis pastè a klimatize. Amèn! Se yon òm de Dye, pa vre? Òm de Dye a se pou leve l an dinite. Amèn. Èske w konprann mwen? Se pou w ap panse a bagay sa yo. Di moun ki bò kote w la, m ap wè l. Fò m viv pou m wè sa. M pasyone pou m wè sa. M pa wè kilè pou m chita nan lokal sa a. Di yon moun sa non, m pa wè kilè pou m chita nan lokal sa a. M pa wè kilè pou m sispann gade foto. Li lè pou foto tounen reyali. Oh mezanmi! M panse pral gon chè, gad m di w sa, se yon bagay an vit li ye, pa vre? Lè m kanpe dèyè l, w ap ka wè soulye m, pa vre? Ayayay! Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Sa se pou reve. Hein? Rèv nou gen pou l vin reyali? O non de kiyès? Chak jou leve, mache a rèv la nan tèt ou. Pou Bondye. E aswè a, byeneme, lafwa an a. Tout semèn nan Lesenyè pale avè w, pa vre? Kounye a, ou rete pou mete an pra? Ou rete pou mete an pra? Si w met an pratik tout sa w tande, w ap konprann Bondye nan yon lòt diman. Bondye pa konn bay manti. M pa konnen ki moun m ka di w fè konfyans. M pa konn ki moun mwen ka di w fè konfyans. Paske m pa vle pran wont, pa vre? Men m ka di w fè Bondye konfyans. M ka di w lage kò w bay Bondye. M ka di w ka bay Bondye sere tout sa w gen, tout sa w genyen. M ka di w ka bay Bondye kenbe fòtin ou, pa vre? Ou mèt bay Bondye kenbe, m ka di w sa. Paske l pap manje kouraj ou e l pap lage w nan wout. Men m pa ka ba w konsèy pou pyès lòt moun. Ou wè m menm byen avè w, menm sou mari w m pap di w lage tout kò w. Paske l ka lage w lè l vle. Men si te pou Lesenyè m ka di w mèt lage tout kò w. Ou konn poukisa? Paske m konnen m pap wont. Ou pa konn wè lè w ap ba yon moun konsèy de yon lòt moun epi moun nan fè yon bagay mal epi w wont, epi lè moun nan vin di se ou ki te prezante m entèl, se ou ki lage m nan bagay sa, se ou ki te pale m de entèl. Mwen m ka pale w de Jezi. Paske m konnen l pap fè m wont. Sa w wè m di w l ap fè a, l ap fè l. Dayè, se moun ki konn ba Jezi poto. Moun ki ba l poto. Men l pa janm fè sa li menm. Li toujou fidèl. Si w wè bagay yo pa mache, se pa fòt Lesenyè. Se ou menm ki gen kou rèd, ou toujou fè vle fè bagay yo jan lide w di w. Ou mèt te wè yo pale avè w kont pale. Lè lè a rive pou deside, ou fè sa k bon pou ou. Men w pa janm wè Lesenyè. Di moun ki bò kote w la, li lè pou m fè sa k bon pou Bondye a. Menm lè l pa bon pou mwen. Nou dwe di sa ankò. Li lè pou m fè sa ki bon pou Bondye a. Menm lè l pa bon pou mwen. Menm lè l fè m kriye. Menm lè l ka lage m nan prizon. Menm lè l ka lage m nan tèt chaje. Menm lè l ka lage m nan gwo pwoblèm. Depi l bon pou Lesenyè, m ka fè l. E pa yon ti bagay ou di la non. Fè sa k bon pou Lesenyè a, menm lè l pa bon pou ou. Yon lòt jan m te ka di l, Deranje tèt ou, ranje Lesenyè. Di sa non, deranje tèt ou, ranje Lesenyè. Èske w konprann? Gen de bagay ou fè, ou santi w deranje tèt ou. Ou konprann? Epi ou ranje koze Lesenyè. Epi sa mwen ma Lesenyè a, gon jan Lesenyè pral ranje w, pa gen moun ki te ka ranje w konsa. Èske w konprann? Byeneme, la Bible c'est un livre qui dit toujours la vérité. J'aime la Bible. J'aime la parole. Toute ma vie, c'est ce livre. Et ce que j'aime avec ce livre, ce livre est si puissant. M pa konn kilè m ap fin souse sa k ladan. Chak jou m jwenn yon bagay ki tou nèf. Èske w konprann? M pa konnen. Konbyen moun ki chita la ak li Bib la yon fwa deja? De Jenèz a Apokalip. Leve men w. Trè byen. Ok, m wè w men toujou. Konbyen moun ki li Bib la konplètman de Jenèz a Apokalips? Konplètman de Jenèz a Apokalips. Leve men w. M gen 2 moun. M gen yon lòt, bon, m gen yon ti piti. Genlè e pa ti malis non m ap pale. Ala traka, mezanmi. M jwenn 3 moun, pa vre? M jwenn 3 moun. M jwenn 3 moun. Ou pa ta renmen fè eksperyans sa? Pou ta li Bib la de Jenèz a Apokalips. Alò, li pa fasil non, byeneme, men konviksyon, li kapab. Lè w ap li Bib la de Jenèz a Apokalips, sa pa vle di, byeneme, ou pral pran nan Jenèz pou w ap li fraz apre fraz pou rive nan Apokalips. Ou gen yon metòd de lekti. Epi, anvan ane a fini, ou li tout Bib la. Pafwa w ka li l menm anvan ane a fini. Tout moun ta dwe fè eksperyans sa, pa vre? Konbyen moun ki pwomèt tèt yo ap fè sa? Moun ki pwomèt tèt yo ap fè sa, leve men an. A, m jwenn 3 moun, 4 moun kounye a ki dakò pou yo fè sa. Nou antrave, pas? Konbyen moun ki dakò avè m pou yo li Bib la tout ane, pou yo fin li Bib la nan ane sa a? Hein? Ane a fini? Enben, w ap kòmanse an janvye? Se yonn nan pi bon bagay ou te ka fè. Yonn nan pi bon bagay ou te ka fè. Lavi w gen pou l chanje konplètman. Ou gen, zye w gen pou tonbe sou kèk istwa ki pral ba lavi w fòm pou tout tan. Gen kèk istwa k ap leve w. Nou jwenn tèm nou, byeneme, nan Matye chapitre 7, vèsè 20. Kisa l di? Atis la. Enhen. Atis. Enhen. Prudent, qui bâtit sa maison sur le roc. Ou se moun ki pridan. Poukisa? Paske w koute pawòl la epi w mete l an pra. Ou tankou yon moun ki bati kay ou sou wòch. Lè gwo van yo tonbe, lè gwo lapli desann, kay la kanpe fèm. Ou dwe mete pawòl la an pra si w vle aktive lafwa w. Wè? Ou dwe pridan. Aswè a, byeneme, ouvri Bib ou avèk mwen dans le livre de Néhémie. Dans le livre de Néhémie, nou pral wè yon lòt fas, yon lòt faz. Mete lafwa w an aksyon. Gen de lè, bagay yo pa fasil ditou, pa vre? Gen lè bagay yo pa fasil non, byeneme. M pap ba w manti, gen de lè bagay yo pa fasil. Men tout tan w konn Bondye plis, se tout tan w pa pè fè kwakseswa pou Bondye. E sa k fè l enpòtan pou chache konn Bondye, en, pou konte sou li, pou fè Bondye konfyans nèt ale. Ou konprann? Neyemi chapit premye. Neyemi. Bon, m pa tande anpil paj Bib ap vire non. Sa vle di, genlè moun yo pa vin a Bib. Paske depi legliz la te gen Bib, m t ap tande chouchouchouchou. Telefòn? Enben. Neyemi chapit premye, m ap li pou ou apati di vèsè premye, pa vre? Ok. Èske w la? M ap pran de vèsè nan chapit premye a, epi m ap vire nan chapit 2. Parole de Néhémie, fils de Hakalia, au mois de Kisleu, la 20e année, comme j'étais à Suse, dans la capitale. Hanani, l'un de mes frères, et quelques hommes arrivèrent de Juda. Je les questionnai au sujet des Juifs réchappés qui étaient restés de la captivité et au sujet de Jérusalem. Verset 3. Ils me répondirent, n ap li avè m, byeneme. Ils me répondirent, Ceux qui sont restés de la captivité sont là dans la province, au comble du malheur et de l'opprobre. Les murailles de Jérusalem sont en ruine et ses portes sont consumées par le feu. Lorsque j'entendis ces choses, je m'assis, je pleurai et je fus plusieurs jours dans la désolation. Je jeûnai, je priai devant le Dieu des cieux, et je dis, Ô Éternel, Dieu des cieux, Dieu grand et redoutable, toi qui gardes ton alliance et qui fais miséricorde à ceux qui t'aiment et qui observent tes commandements, que ton oreille soit attentive et que tes yeux soient ouverts Écoute la prière que ton serviteur t'adresse en ce moment, jour et nuit pour tes serviteurs, les enfants d'Israël, en confessant les péchés des enfants d'Israël, nos pères, péchés d'Israël. Nos pères ont péché contre toi, car moi et la maison de mon père, nous avons péché, nous t'avons offensé, et nous n'avons point observé les commandements, les lois et les ordonnances que tu prescris à Moïse, ton serviteur. Souviens-toi de cette parole que tu donnes à Moïse, que tu donnes ordre à Moïse, ton serviteur, de prononcer. Lorsque vous pécherez, je vous disperserai parmi les peuples. Mais si vous revenez à moi et si vous observez mes commandements et les mettez en pratique, alors, quand vous seriez exilés à l'extrémité du ciel, de là, je vous rassemblerai et je vous ramènerai dans le lieu où j'ai choisi pour y faire résider mon nom. Amen. Chapitre 2. Au mois de Nissan, la 20e année du roi Artaxerxès, comme le vin était devant lui, je pris le vin et je l'offris au roi. Jamais je n'avais paru triste en sa présence. Le roi me dit, Pourquoi as-tu mauvais visage? Tu n'es pas pourtant malade. Ce ne peut être qu'un chagrin de cœur. Je fus saisi d'une grande crainte. Je répondis au roi, Que le roi vive éternellement. Comment n'aurais-je pas mauvais visage lorsque la ville où sont les sépulcres de mes pères est détruite et que ses portes sont consumées par le feu? Et le roi me dit, Que demandes-tu? Je priai le Dieu des cieux et je répondis au roi, Si le roi le trouve bon, et si ton serviteur lui est agréable, envoie-moi en Juda, vers la ville des sépulcres de mes pères, pour que je la rebâtisse. Le roi auprès duquel la reine était assise me dit alors, Combien ton voyage durera-t-il et quand tu seras de retour? Il plut au roi de me laisser partir, et je lui fixai un temps. Puis je dis au roi, Si le roi le trouve bon, qu'on me donne des lettres pour les gouverneurs de l'autre côté du fleuve, afin qu'ils me laissent passer et entrer en Juda. Et une lettre pour Asaph, garde forestier du roi, afin qu'il me fournisse du bois de charpente pour les portes de la citadelle près de la maison, pour la muraille de la ville et pour la maison que j'occuperai. Le roi me donna ces lettres, car la bonne main de mon Dieu était sur moi. La bonne main de mon Dieu était sur moi. Aswè a, byenneme, aprè tout sa n te pale pandan semèn nan, se yon virewon n ap fè pou n moutre w ou pa premye moun ke y ap egzòte pou aplike lafwa. Ou pa premye moun ke lapawòl mande pou mete lafwa an aksyon. Tout sèvitè ki te viv dan le tan, yo te sèvi Bondye e yo te mete lafwa an aksyon. Yo te dezobeyi tou. Yo te fè anpil erè e yo te peye konsekans yo chè, pa vre? Men kanmenm, toujou gen kèk moun, pa vre? Il y a toujours un faible, un faible reste. Di moun ki bò w la, gon moun kanmenm. Di l sa pou mwen nan, gon moun kanmenm ki p ap fè Bondye wont. Menm si w wè tout foul la gaye, gon moun kanmenm ki p ap fè Bondye wont. Toujou gon moun ki pou leve tèt Lesenyè byen, byen wo. Menm si w wè legliz la tonbe nan tout kalite pwoblèm, lemond ap pale nou mal, m di w gon moun kanmenm ki pou fè Bondye kontan. Il y a toujours un faible reste. Byeneme, gen de bagay lè yo pase, ou pa ta ka konprann sa. Se sa k fè aswè a, m ap mande w pandan n ap preche, egzamine tèt ou. Egzamine tèt ou. Mande tèt ou, si w te nan plas Neyemi, sa w t ap fè? Di yon moun di sa, di yon moun sa pou mwen. Si w te nan plas Neyemi, sa w t ap fè? Non, m ta renmen w di yon moun sa. Touche yon moun, di l, si w te nan plas Neyemi, sa w t ap fè? Paske premye bagay m bezwen w konnen, Neyemi se yon sèvitè. Neyemi se yon òm fèt de chè e dòs. An dotre tèm, se yon moun menm jan avè w. Yon moun menm jan avè m ki kwè nan Bondye. Okontrè, avantaj ke m gen sou Neyemi, Neyemi renmen Bondye, men tout relasyon Neyemi a Bondye se an espri. Ou konprann? Li pa janm wè Bondye sa a fas a fas. Men lòm jodi a, Jezi vini an chè. Li mache nan mitan nou. Ant Neyemi avèk Matye, gon gran diferans. Ant Neyemi avèk apotre Jan, gon gran diferans. Jan te gen chans met tèt li sou zepòl, sou pwatrin Sovè a. Mesye sa yo, yo menm, se pa lafwa. Abraram se pa lafwa Bondye rele l, li pa menm konn Bondye k rele l la, li leve pa la. Neyemi se yon moun menm jan avè w, yon sèvitè ki met tout konfyans li. Men m ap di w byeneme, Izrayèl t ap viv nan yon peryòd, se sa k fè Labib rele Izrayèl yon pèp o kou rèd. Se yon pèp tout sa Bondye fè pou li byeneme pa janm ase. Se yon pèp tonbe leve. Malgre Bondye renmen pèp la, pèp la pa janm ka kenbe kò l. Fò yo toujou ap tonbe nan yon tèt chaje, nan yon imoralite, nan yon idolatri pou Bondye vire do ba yo. E nan konsa, gen de lè, gran chatiman pase pèp la. Paske depi Bondye vire do ba ou, byeneme, ènmi an ka fè w sa l vle. Depi w pèdi fas Bondye pou yon segond, pou yon jounen nan lavi w, lè m di w sa, se pa de dega ènmi an ka fè. E gen de lè Bondye fache avèk Izrayèl. Youn nan bagay ke m renmen ak Bondye, menm lè Bondye ta vire do ba ou, byeneme, an verite li pa vag sou ou. Li pa vag sou ou non. Se mete l ap mete w nan eprèv pou l wè si w a pran konsyans pou w retounen vin jwenn li. Se yon bon papa. Ebyen, Izrayèl tèlman mache mal, Bondye livre Izrayèl. Gade, gen bagay ki pa ka rive w si Bondye pa livre w. Èske w konprann sa m di w la aswè a? Gen bagay ki pa ka rive w si Bondye pa livre w. Sa vle di kote w chita la w tèlman gon sekirite, ènmi an pa ka antre sou w de fòs. Kòmsi pou ènmi an vle, epi l antre sou w, li fè dega. No! Bondye di menm yon grenn cheve nan tèt ou pa gen dwa tonbe si l pa bay pèmisyon. Sa vle di gen de bagay k ap pase nan lavi w, an verite m di w Bondye la. Bondye gen dwa pa la jan w te vle a. Gen kèk moman difisil w ap travèse, m di w Bondye la. Gen bagay Bondye kite rive pou l ka fòme karaktè w. Men si l pa t la, se pa konsa sa t ap ye. Gen maladi w ap travèse, w travèse l ak Lesenyè. Gen kèk tribilasyon w ap travèse, w travèse l ak Lesenyè. Men Lesenyè kite l rive pou l ka aprann ou on leson. Men piga w konprann, antanke yon sèvant, dyab la ka fè sa l vle avè w. Si se te vre, an verite, m pa t ap kòmanse preche la dimanch pou m rive vandredi jodi a. Wè si Satan te kapab? Si Satan te kapab, pa gen yonn nan nou k chita la a li t ap kite rive lakay nou aswè a, si l te kapab. Pa gen yonn nan nou k te antre la a, tankou ou menm ki t ap danse devan Lesenyè konsa, si Satan te kapab, ou pa t ap rive lakay ou. Pa gen yonn nan nou k t ap danse la a, pou m di w si dyab la te kapab, pou l pa t manje nou nan wout la avan n rive. Paske gen de, lè w nan prezans Bondye, l fache. E malgre sa, pou m moutre w kòman Bondye bon, gen nan nou k chita la k ap danse, nou pa menm dwat. Nou pa menm mache dwat. Nou pa menm kòrèk. Malgre sa, Lesenyè di, m p ap bay li. Depi l ka chita la, l ka korije. Depi l ka chita la, l ka pran levanjil oserye. Depi l ka chita la, l ka konvèti tout bon vre. Depi l gentan rive la, m ap pran pasyans avè l. Kanta lage l pou manje a, pa gen sa pyès. E sa k fè pa koute moun k ap pale w mal. Jan w ye a, Bondye ap pran pasyans avè w jous li drese w. Men si Bondye t ap gade sou sa w fè pou l te vire do l, pou l kite dyab la fè sa l vle, m di w pa t ap gentan fin wè ane a. Satan tèlman anvi manje w. Gen de lè m sot la, m sou highway a. Satan agoch, l adwat. Li devan, l dèyè. Li konn kote m soti, li konn kote m prale. Men, se gade l ap gade m, li pa ka manyen m. Li pa ka manyen m. Ou wè m ap bon bagay. Ou wè yèswa m vin la, m manke pa rive. Men Bondye te. Pandan m ap moute pakou a, m manke fè yon aksidan terib. Yon aksidan terib. E jan daksidan sa yo, lè w fin fè l, ou ka tou pèdi lavi w. Menm si se pa ou, se pa aksidan k tiye w non, ou ka tou pèdi lavi w. M ap moute pakou a nan exit 13, èske w konprann? M ap soti nan North Fletcher epi m ap pral pran. Gade, pandan m ap parèt sou pakou a konsa, epi pa anba, gen menm 70 motosiklèt. Tankou m ta di w se yon lejyon wi. Menm 70 moto. Chak nèg gen yon dam dèyè yo k pwenti. Y ap vini tankou moun fou. Y ap vini. Gade yo pran tout lari a, yo sou tout sidewalk yo, y ap vini. Kounye a, gen youn, lè l gade l wè jan mesye ap kouri moto a, machin k ap soti nan lokal yo k pral moute highway a ap pati ak kèk moto. Paske jan y ap kouri a yo pa peye atansyon. Kounye a men mwen menm k ap vin soti, m poko wè moto yo k ap vini. Kounye a gen youn nan moto yo konn sa l fè? Li tchat, li kouche devan m pou l bloke pakwe a pou machin pa moute. Pandan l kouche moto a devan m nan, se wè m wè m pral antre sou yon moto m pa konn kote l soti. M pa konn kot moto a soti, m wè bagay la fra! Li pase devan m, epi l kouche. Epi l kanpe stap. Epi kounye a men mwen menm k ap vin antre sou moto a. Dam nan k te dèyè a, li wè lanmò a klè, li rele aeyy! Bon m di w se Bondye k kanpe machin sa. M t ap antre sou yo, m t ap touye toulède. Epi lè bagay sa a fin fèt, tout krèy moto sa yo, yo t ap vini, yo t ap fè ti moso avè m. Yo tout ta pral kanpe motosiklèt la, epi paske m touye yonn nan yo, kounye a yo t ap tou fin avè m. Epi w ap danse la, w ap tann predikatè a, yo fin avè l. Ou wè si pa gen Bondye? Se sa k fè, gen de lè, lè w wè ou la, se pou w toujou ap pri. Menm lè w wè sèvitè k ap vin preche a poko rive, rete nan lapriyè. Paske ènmi an, li konnen tout bagay. Gade bagay la fini, yo fin ale, m oblije pull over pou m di Lesenyè de mo. Pou m di Lesenyè de mo de remèsiman. Paske m wè l retire m nan yon danje. Tout moun sa yo ta pral kouvri m, byeneme. Yo t ap kraze machin mwen, yo t ap met dife ladan. Mwen menm m pa konnen. Epoutan, se li menm ankò ki te chache lamòt. M pa menm te wè l menm. Men Lesenyè toujou, Lesenyè toujou la. Gade depi anndan lakay mwen Lesenyè gentan wè sa. Depi m ap soti nan pakin nan Lesenyè gentan wè sa. Depi m nan wout la Lesenyè gentan wè sa. Se mwen k pa t ka wè, men Lesenyè gentan wè. Paske jan m epanye yo a, yo te tèlman pre m, machin nan pa ta ka kanpe. M kanpe. E sa k fè m ap di w byeneme, Lesenyè p ap bay ou. Timoun ki bò kote w la, li p ap bay mwen. Li di depi se moun ki gentan vin a mwen menm, mwen p ap bay li. E sa k fè yo fè tout konplo, yo pa ka jwenn mwen. Ou se yon moun espesyal wi. Se ou pa konn ki pwoteksyon ou gen nan Bondye. Se ou pa konnen lè w ap dòmi ki travay Bondye ap fè. Se konprann? Lè w ap dòmi m di w ou pa konn kisa Bondye ap fè. Bondye fè tout nwit la l ap veye. Paske m ap di w gen kèk ènmi w genyen, yo wè yo, yo eseye w je klè. Yo pèsekite w je klè. Yo wè ou yo pa ka pran w je klè, yo di yo pral kraze w nan dòmi. E se nan dòmi w pi djanm. Paske Lesenyè la li menm li pa dòmi. E sa k fè m ap di w byeneme, èske kisa w t ap fè nan plas Neyemi? Izrayèl tèlman bay traka. Cheri m te di w byeneme, fè respè w lakay Bondye. Gen de ti pwoblèm ou gen lakay ou, gen de ti defo ou gen lakay ou, gen de ti move mès w ap lite avè l, kèk ti aktivite anba anba. Lesenyè pale avè w nan mesaj, li voye moun pale avè w, ou menm ou gen konsyans de eta w, men w toujou rete menm jan an. Lesenyè fè tout sa l kapab pou l fikse w, pou l drese w, pou l wè si la fè w kite sa. A vle di si w gen 3 madanm, pa gen pwoblèm, fò w gen madanm kanmenm, kite 2. Èske w konprann? M pa di w pa ret san madanm non, men kite 2 nan yo. Èske w konprann? Chwazi sa w pi renmen an ret avè l. Di 2 babay. Pakèt ti aktivite, moun sou kè w, moun w ap pale mal, konplo w ap fè. Èske w konprann? Pakèt vye abitid ke Bondye pa pran plezi. Sa vle di aswè a, Lesenyè pran pasyans avè w. M ap di w pa reziste. jiskaske Bondye ta rive nan yon degre li livre w. Ou wè lè Bondye livre w, se lage l lage w pou w pran kèk pataswèl. M raple m gon kote Bondye rive a Izrayèl, li rele Nebikadneza mon serviteur. Nebikadneza, wi, Bondye di, mon serviteur. Sa vle di, Nebikadneza ki pral detwi Izrayèl la, wi, Bondye rele l sèvitè m. Sa vle di, Bondye di kounye a, m bouke a Izrayèl, m pral fè l pase yon move moman. Ou menm, m konn jan w anvi Izrayèl, wi, men w pa ka pran l. Men se mwen k ba ou l. M ba w pèmisyon. M ba w pèmisyon. Menm jan Jòb, Satan anvi Jòb. Men l pa ka fè an. Pa ka fè anyen. L al fè tripotay, l al di Bondye koze sou Jòb. Men Bondye konnen Jòb pa m nan, se pa m li ye. Li tèlman plenyen, Lesenyè di, bon, si w konn se avantaj Jòb jwenn nan mwen k fè l renmen m konsa, bon m ba w pèmisyon. M ba w pèmisyon. Al manyen pou wè si nèg sa a ka ban m do. Al atake l pou wè si nèg sa a ka ban m do. Sa vle di nan tout sans, byeneme, Yo pa ka atake w si Bondye pa lè w nan Lesenyè ou byen gade. Israël rive nan yon degre, Lesenyè livre vil la. Epi ènmi yo antre, yo devaste vil la. Yo kraze vil la. Yo kraze tanp lan. Yo antre nan tanp lan, yo brize l. Yo pran istansil, tout bagay ki te anndan tanp lan, yo pran yo, y al mete nan mitan pou sèvi fo dye. Yo mete dife. Gade, Izrayèl tounen yon raje. Izrayèl tounen yon raje. Epi lè yo fini, yo depòte yon bann moun. Tout ti mesye ki t ap viv, ki te de fanmi wayal, yo pran tout, yo depòte yo, y al fè yo egzile. Anpil nan pèp la ale ann egzil. Sa k rete yo menm, yo esklav. Kounye a, Izrayèl gade militèman. Se lòt nasyon yo ki vini, ki okipe Izrayèl. Epi tanp lan tounen yon raje. Miray yo tonbe. Se la dezolasyon. Lakay Bondye a gen dezolasyon. Men tout sa w wè a, sa pa vle di Bondye pèdi Gen de jan w wè lavi w ye, Bondye nèt. Gen de bagay ou wè w ap andire, Bondye nèt. Sitiyasyon lavi w pa retire anyen sou Bondye. Bondye toujou sou twòn li, li toujou ap renye. Menm si Satan ba w de souflèt, sa pa fè Bondye mal. Bondye rete Bondye. Menm Bondye sa w wè ki livre w la, lè w ranmase karaktè w, se li menm ankò k ap kanpe pou. E pou konsa mwen menm ak Bondye, men sa mwen menm ak Bondye. Lè w wè Bondye livre w, moun ou wè l te bay pèmisyon pou atake w la, lè w vin rekonsilye avè l ou fè kè l kontan, moun sa antrave. Moun sa antrave. Li pral sou w pou l di w ki dwa w pou w ta fè pitit mwen pase tray. Ou wè li menm ki fin rele Nebikadneza wi, li ba l pouvwa, epi kon bagay la chanje, li manyen Nebikadneza. Li di manyen w pa t gen dwa fè sa. Li fè l ranpe, li fè l manje zèb. Sa vle di, Izrayèl fè yon bann tan l ap soufri. Tout ti mesye yo ale an kaptivite. M ap di w aswè a, do you care? Touche moun bò kote w la, di, èske m konsène? Lè bagay la ap pase mal, èske sa fè m mal? Si Bondye gen yon bagay li bezwen, èske sa fè m mal? 1, Lè bagay la pap mache byen, èske sa fè m mal? O! Neyemi an kaptivite, Ezdra an kaptivite, Dànyèl an kaptivite, tout ti mesye yo an kaptivite. Yo nan diferan peyi. Men, ou konn sa Bondye fè? Ou wè Bondye sa a? Ou konn sa mwen wè Bondye sa a? Menm pandan ou an kaptivite a, li pral plase w nan mitan vant ènmi an. Paske l toujou gen yon travay la, l ap fè. Menm lè w nan sa w ye a, gen moun k ap pran leson nan lavi w. Paske nan sa w ye a, yo tande w ap chante. Nan sa w ye a, yo tande w ap lapriyè. Nan sa w ye a, yo tande w ap di gen espwa. Nan sa w ye a, yo tande w ap tann delivrans. Sa fè kè yo sote. Paske yo panse se pwazon w t ap pran, men malgre w nan eta w ye a, ou di w ap tann Bondye. Di non, m p ap rete konsa. Di moun ki bò la, m p ap rete konsa. Menm si w wè bagay la mal pou mwen aswè a, m pral jwenn ak Bondye kanmenm. Menm si bagay la pase mal, m ap tounen al jwenn Senyè a kanmenm. Mwen p ap mouri nan sa m ye, nan sa m ye a. M ap leve, m ap tounen al jwenn Mèt la. Li p ap rete konsa. Wè, Bondye konn fè kout volan. Yo depòte Neyemi. Neyemi depòte. Neyemi al tonbe lakay wa. Èske w konprann? Neyemi al tonbe lakay wa Aktatèzè. Wè, Neyemi vin anndan kay wa. Depòte, wi, li ye. Egzile. Men piske l te de fanmi wayal, wa a mande tout ti mesye ki soti ann Izrayèl yo, ki de fanmi wayal, mete yo o sèvis mwen. Paske se de ti mesye ki byen fòme, ki kiltive, mete yo lakay mwen pou yo sèvi m. Gade, byeneme, m te di w yè swa, depi Lespri Bondye sou ou, kote w pase yo renmen w. Depi Lespri Bondye sou ou, m di w se yon siwo w ye. Ou genlè pa tande sa m di w la. Piga w panse se ou k gen anyen nan ou de seri non. M di w depi Lespri Bondye sou ou, ou se yon siwo. Kote w pase moun renmen w. M ap di w yon ti bagay aswè a. Ou wè lè Lespri Bondye sou ou, ou fasil pou rekonèt moun ki pa gen Lespri Bondye. Ban m di l ankò, depi w gen Lespri Bondye sou ou, li fasil pou rekonèt moun ki pa gen Lespri Bondye sou yo. Paske Lespri Bondye, li atire lespri bon. Ou wè, si m gen Lespri Bondye sou ou, ou gen Lespri Bondye sou ou, depi nou rankontre, kò n fè chè de poul. Gon bagay nan ou ki atire m, gon bagay nan mwen k atire w. Epi menm kote a nou marye. Depi w wè menm lespri k nan mwen an se li k nan ou, ou renmen m, mwen renmen w, ou apresye m, m apresye w. Gade, ou renmen tout jan m vire, m renmen tout jan w vire. Menm si nou pa janm pale, wi, m ap apresye w, w ap apresye m. Paske se yon sèl lespri a ki nan nou. Men depi w gen lespri Bondye nan ou, ou wè yon moun fè alèji avè w. Depi yon kote moun nan kè l tounen, ou wè l move, l ap gwonde. Pa nève avè l. Sèke sa k nan ou a, se pa li k nan li. Se toutafè nòmal lè w yon kote pou l fè demanje-demandezon. Sa pa gade w. Se pou w wè Lespri Bondye sou ou. Moun ki pa gen Lespri Bondye a, li pa ka renmen w. Depi l nan prezans ou, li boulvèse. Li gen tout maladi. Wè, ou pa okipe w de moun konsa. Ou gentan konn sa k pase. Li fasil lakay Bondye pou konn moun ki a Bondye. Depi moun nan gen Lespri Bondye sou li an verite, fò l renmen avè w, fò nou damou, paske nou gen menm koneksyon. Ou konn sa k rive? Lefètke Lespri Bondye sou Neyemi, tout kote Neyemi tonbe, Neyemi se yon zouti. E sa k fè, peyi sa a, ou vin ladan, ou pa t gentan fè gran bagay lè w te Ayiti, ou vin nan peyi sa a ou fè tout bagay. Se paske Bondye te pwomèt ou, kote pye w foule, li ba ou l kòm eritaj. E sa k fè gen moun ki pa t gentan kondwi machin Ayiti, tèlman l te pè, gade nan yon peyi difisil ou vin pran volan. Gade yon peyi. Gen moun ki pa gentan kondi bisiklèt Ayiti. Epi kounya, l ap pran pa kwe. L ap exit. Wen, l ap pale w de bèl pa kwe, de tout yon seri de bagay. Èske w konprann? Ou pa t konn bagay sa yo. Gade kibò w vin a, ou vin aprann yo. Èske w konprann? E m ap di w, nou se yon nasyon, nou mèt di Bondye menm si n pa gen tout bagay, nou entelijan. An nou ba Bondye glwa pou sa. Ayisyen entelijan. Mezanmi, Ayisyen entelijan, wi. Kèlkeswa laj Ayisyen antre Etazini, l ap pale anglè kanmenm. Pa bezwen konnen. L ap pale anglè kanmenm. Li mèt rive isi a 80 an. Nou pa menm jan, nou pa menm jan panyòl non. N ap pale anglè kèlkeswa jan n pale l la, n ap pale l kan. Gen kèk ti granmoun ou kite lakay ou a yon timoun, li pale anglè nan bouch timoun nan. L aprann pale anglè nan bouch timoun nan. Talè lè w tande l ap ba timoun nan gwo bout anglè. Go upstairs. Anglè l ap pale la papa. Go upstairs. Se go upstairs wi l t ap di. Men l pa fin tande l byen. Li voye anglè moute. Men, tout moun konprann. Timoun nan konprann li moute. A wi, si l moute, l konprann. E pa sa? Sa vle di m ap di w, se yon pèp ki enteli. L ap degaje l kan. Gen de moun k ap travay, konnen l ap travay la, blan sèlman k genyen. Yo pale avè l, li konprann, li pale avè yo tou. Wè, sa vle di, Bondye fè pou nou. Neyemi tonbe lakay wa a, byeneme. Antan malgre se yon egzile l ye, se sa k fè m di w, comptez les bienfaits de. Ban m di w yon ti bagay, ou pa konnen gen djòb ou genyen e pa pou ou l te ye? Non, e serye wi, ou pa konnen gen djòb ou gen e pa pou ou djòb la te ye? Djòb sa se pou yon blan l ye. E Bondye k pran l li ba ou. Enhen. Ou pa konnen gen kote w ap travay, yo pa janm pran moun nwa travay la? Bondye di li vle w travay la. Ou pa konnen akoz de yon pakèt papye ou pa gen, ou pa ta dwe travay ditou nan vi w. Bondye di pa gen sa pyès. Èske ou pa konprann gen kay ou rete la a nan Westbury a, se pa pou ou kay la te ye? Men Bondye ba ou l. Se li menm ki di sa nan pawòl li wi, ou gen pou rete nan kay ou pa t ba. Byeneme gen kèk bèl kay m wè lè m ap kouri nan Long Island. Ayisyen k mèt yo wi. Bondye fè. Bondye fè. Neyemi tonbe lakay wa a byeneme. Malgre se egzile l ye, tande sa byen. Malgre se egzile l ye, ou konn ki djòb yo bay Neyemi? Malgre se egzile l ye byeneme, ou konn ki djòb yo ba li? Neyemi se echanson di wa. Dayè se yon djòb pou wa ta ba ou l, fò ou ta pitit wa, fò w ta pitit li. Gen de konfyans ou fè yon moun, fò se pitit ou pou l ta ye. Echanson, ou pa konn sa echanson fè? Youn nan premye djòb echanson fè, echanson se yon moun wa tèlman fè konfyans, menm wa pral bwè yon diven, se pou l goute l a avan. Se lè l fin teste diven an, wa a ka bwè l. Men se yon djòb ki frajil tou, si gen pou mouri se ou k ap mouri anvan. Men kanmenm, si yo pa fè w konfyans, yo pa ka ba ou l. Se pou wa renmen yon moun pou l lage djòb sa nan men w. Hein, se pou yo renmen w. Ou pa konnen gen travay ou ye byeneme, malgre y ap pale sou do w, epi bòs la renmen w. Yo pot tripotay ba li pou yo ka revoke w, bon tan pou l revoke w, li ba w pwomosyon. Bon tan pou moun yo wè sa yo te vle a se li k fèt, bon yo fache pi rèd. Paske Bondye p ap bay ou. Neyemi se echanson du roi. Se Neyemi k ap goute diven an. M ka imajine yon segond, yon nonm soti nan egzil, peyi w kraze, peyi w brize, tanp lan detwi, miray yo tonbe, Izrayèl tèt anba, w al ann egzil, kounye a pou w rive lakay wa a, pou w gen gwo djòb sa a. Kounye a Neyemi gen ofis, pa vre? Neyemi gen moun ap travay avè l, pa vre? Neyemi se yon moun ki gran nèg, wi, paske wa sa, Neyemi wè wa chak jou, pa vre? Neyemi wè wa chak jou. Paske depi wa sou tab, fò Neyemi la. Ou wè ki pozisyon yon nonm genyen? Èske lè w nan pozisyon sa, w ap chonje lakay? Byeneme, ann antann nou non, pa distrè. Èske lè w nan pozisyon sa, w ap chonje lakay? Èske w ap chonje la? Ou wè isit Ozetazini, gen moun ki di, ke m tande, yo menm, se pa vwayaje yo te vwayaje. Yo te pati. Sa vle di, kote yo te soti a pa gen anyen k ap fè yo met pye yo la. M ap di w yon bagay, Neyemi chonje lakay. Gon jou pandan Neyemi ap renye, pandan Neyemi nan laglwa, Neyemi ap bwè se echanson, Neyemi gran panpan nan peyi a. Yo vin rapòte Neyemi eta Izrayèl. Yo vin di Neyemi kòman miray yo tonbe, kòman tanp lan tounen yon raje. Yo vin di Neyemi kòman vil la tounen fatra. Yo vin di Neyemi kòman Izrayèl tounen yon depo kote yo jete fatra. Neyemi te ka di, Bon, chans pou mwen m pa la. Chans pou mwen m te gentan kite. Chans pou mwen m pati. Bagay sa pa gade m paske mwen kote m ye la m ap byen men, m ap byen mennen. Men lè Neyemi tande nouvèl la, zantray li kra. Zantray Neyemi brize. Malgre pozisyon l okipe, Neyemi tonbe sou vant li. Li tonbe lapriyè. Li tonbe priye Bondye. Li kòmanse ap pale ak Bondye. Li pale ak Bondye. Li pale ak Bondye. Li mande Bondye padon pou Izrayèl. Li mande Bondye padon pou tout ansyen yo. Li mande Bondye restorasyon pou vil la. Epi non sèlman l fin priye, sa pa ret la, l fè aksyon. Byeneme, Neyemi fè yon aksyon. Aksyon Neyemi an te ka koute Neyemi lanmò. Ou wè, yon wa, menm konkibin wa a genyen, sa vle di tout fanm wa a genyen, ou pa ka fanm wa a pou vin jwenn wa a san wa a pa rele w. Wa a gen yon baton nan men l, se lè l lonje l ba ou pou w vini. Ou pa ka leve tout fanm yo yo yon kote apa. Sa vle di te mèt yo te 250, gen moun k ap fè tout ane a la. Wè, y ap kanni la. Wa a pa bezwen yo. Se moun li lonje baton an k ap vini. Sa vle di si w ta parèt nan prezans wa a san se pa li k rele w, ou ka pran gwo pinisyon ki menm egal a lamò. Sa te rive Estè on lè. Li te oblije fè l o non de Letènèl. Paske Estè te oblije al mande wa on favè, paske yo ta pral tiye tout Jwif. La a, Estè dwe fè on aksyon de lafwa. Li antre nan prezans wa a, li di, si m mouri, m mouri, si m viv, mwen viv. Men kanmenm, fò l al mande on favè pou lè Jwif, sè frè. E lè l fè sa, Bondye fè l gras. Se premye fwa on moun antre nan prezans wa a san l pa rele l, epi wa a genlè te swaf Estè. Lè wa a wè Estè, li kontan. Se pa li ki ta kontan non, men Lesenyè gentan desann. Lè Lesenyè ap travay pou ou, byeneme, tout bagay oke. Lè Lesenyè ap travay pou ou, ènmi w vin zanmi w. Se pwòp ènmi w ki ouvè pòt la ba w pase, epi lè w fin pase, li tonbe rele bare, enben ou gentan pase deja. Neyemi fin priye, Neyemi debake kot wa a. Lè Neyemi antre nan prezans wa a, gen de bagay ki rive Neyemi ki pa bon. Premyèman, li pa t dwe vin kot wa a san li pa gen apwentman. Dezyèmman, li pa gen dwa vin kot wa a tris. Ou pa ka nan palè yon wa pou tris. Daprè sistèm wayal la, fò w toujou happy. Fò kè w toujou kontan paske kote wa a renye a, fò gen lajwa. Non sèlman l antre nan prezans wa a san apwentman, epi l ap parèt a yon vizaj tris, tankou yon moun ki t ap kriye. Wa a tèlman renmen Neyemi. Byeneme, lè w antre nan Bondye, moun renmen w san yo pa konn poukisa non. Moun fè w favè malgre yo pa renmen w wi. Gen de pafwa se Bondye k ranje bagay yo konsa wi. Lè se Bondye k ap mache pou ou, pa gen anyen k enposib non. L ap chanje tout bagay. Èske w konprann? Gen de moun yo gentan peye pou elimine lavi w wi. Li gentan touche kòb la kon jwenn ou pou l tiye w wi. Epi chak fwa l rive sou ou karaktè l chanje. Li bliye si yo te ba l fè yon bagay. Paske Bondye la toujou, toujou la. Neyemi parèt, wa a di Neyemi, O! Kòman figi w fè tris konsa? Ou malad? Ou pa malad, kòman figi w fè tris konsa? Neyemi reponn wa a, l di, Kòman w ta vle pou figi m pa tris? Di m non, kòman w ta vle pou figi m pa tris? Lè m aprann eta Jerizalèm, lè m atann kòman, lè m aprann kòman vi, kòman miray yo tonbe, lè m aprann eta tanp lan, kòman w ta vle pou m pa tris? Epi a ki moun l ap pale? Moun l ap pale a, se li k kraze vil la wi. Se moun yo k kraze vil la wi. Epi pou Neyemi kanpe devan wa a, l ap di wa a, kòman pou w ta vle pou m pa tris lè m tande eta Jerizalèm, peyi mwen, lè m tande eta miray la? Kounye a, Neyemi ap defann Bondye, l bliye tèt li. Sa vle di lè w ap defann Bondye, w bliye tèt ou. Lè w ap defann Bondye, w bliye lavi pa w. Lè w ap defann Bondye, w bliye byen pa w. Lè w ap defann Bondye, w bliye enterè pa w. Lè travay Bondye bezwen fèt, ou bliye travay pa w. Lè tanp Bondye bezwen bati, ou bliye kay pa w. Ou pran swen pa Bondye a avan. E sa k fè se toujou Bondye pou bay premye plas. Premye plas. Se sa k fè gon seri de tanperaman nou gen kounye a, yo pa ka fè Bondye plezi. Bagay Bondye ap soufri, epi n ap regle afè pa nou. Kay Bondye pa ka bati, epi n ap siyen kontra. Kay Bondye pa ka bati, epi n ap achte fòti, n ap achte bilding, n ap achte kay sou kay, epi kay Bondye pa ka bati. Nan figi Bondye la, ou te gen kay deja, w achte yon dezyèm ankò. Nan figi Bondye la, w achte machin nèf, epi kay Bondye bloke. Bondye pa renmen sa. Paske w pa gen dwa mete tèt ou devan. Bondye vle pou ba l priyorite nan tout bagay. Lè bagay Bondye ap fèt, se pou tout moun kanpe, fin regle koze Bondye dabò, epi apre Bondye pral mache nan pa w la. Jodi a nou pase Bondye anba pye. Neyemi pa gade djòb la. Neyemi pa gade pozisyon an. Neyemi pa gade lajan l ap touche. Neyemi pa gade non sèlman danje ki genyen nan sa l ap fè, nan sa l di wa a. Danje ki genyen nan antre l antre nan prezans wa a san wa a pa t rele l. Danje ki genyen nan parèt li parèt a vizaj li tris. Epi danje ki genyen pou l ap fè wa a konprann ki rezon k fè l tris la. Se dènye bagay wa a ta bezwen tande pou w tris se poutèt sa w tris. Bon se sa k fè wayòm mwen chita. Se sa k ba wayòm mwen fòs. M antre m kraze peyi w pou m chita wayòm mwen. Epi pou w di m se sa k fè w tris. An ou sou do wayòm nan, e nan wayòm nan w ap manje pou kont wayòm nan. Sa te kont pou mouri. Sa se yon konplo li ye, se yon konspirasi li ye. Sa vle di wa te ka tou fè elimine misye. Men lè Bondye avè w, lè se travay Bondye w ap fè, lè se defans Bondye w ap pran, lè se pou Bondye w kanpe, Bondye gentan kanpe pou ou. Sa k fè wa a pa ka fè anyen, se paske Neyemi pa al defann tèt li, Neyemi pa al pale radòt pou li, Neyemi pa al dèyè favè, Neyemi ap pale pou Bondye. Sa vle di Bondye ap pale atravè Neyemi. Kounye a w pral wè Bondye sa kapab. Di moun ki bò w la, Bondye sa kapab. Bondye sa fè sa l vle vre. Bondye sa se yon Bondye terib. Tande lè Neyemi fin di wa a, Mwen tris paske m aprann eta Jerizalèm, m aprann eta tanp lan. Li di wa, Viv etènèlman. Si sa fè w plezi. Tande wi, byeneme, yon nèg wa renmen wi. Yon nèg se li k pou goute diven an pou wa a bwè l wi. Si sa fè w plezi, voye m Jerizalèm pou m al bati tanp lan, pou m al rekonstwi miray la. O o! Bon, m fin kraze l. Avè m w ap travay pou w di m retounen w Jerizalèm pou al bati l. Alon ti nonm dezòd! Retounen m Jerizalèm pou m al bati tanp lan, pou m al rekonstwi miray la. Wè sa Neyemi di la a? Se bagay pou wa ta fè move san l fè stwok. Paske on wa pa janm jwenn moun pale avè l konsa. Moun pa janm reziste ak on wa, ni vin fè on wa tèt a tèt a on wa. Pou ap vin di wa a sa k pase, sa w vle. Lè Bondye avè w, menm lè bòs la ta kanpe pou l fè w met ajenou paske l te tande de mo levanjil nan bouch ou, Ann wè moun ki t ap di de ti mo levanjil nan yon travay, epi yo di l, ou pa tande moun pa pale de Bondye la? Ou pa tande bò isi a moun pa lonmen non Bondye? Gade si w bezwen djòb la pa janm di mo sa ankò tande. Epi w di wi. Ou konprann? Nou pran defi pou nenpòt ti bagay. Enben, se sa k fè Labib di w, la main de Dieu était sur Néhémie. Epi wa a rete kalm. Wa a pa ka repli. Malgre rèn nan chita bò kot wa a, rèn nan ap gade pou l wè ki sa wa a pral fè. Wa a pa gen anyen l pral fè non. Wa a gentan mino. Wa a gentan mare. Lespri Bondye gentan mare misye. Li pa gen anyen ke l fè. Epi l di Neyemi, di m non. Byeneme, tande byen wi. Li di Neyemi, di m non, si w prale, ki lè w ap tounen? Mezanmi, byeneme, èske w tande istwa a byen? Wa a di Neyemi, si w prale, ki lè w ap tounen? M konprann, se kankou m ta di w, se pa li menm non k ap ba Neyemi otorizasyon. Neyemi gen yon fòs ki pi gran pase tout fòs ki di l, a, ale! E l gentan reyalize gen yon fòs ki pa ka kenbe Neyemi. Kounye a l ap mande favè. Ki lè w ap tounen? M tèlman renmen w. Ou tèlman ban m bon sèvis. Paske w gen yon espri nan ou, ou fè travay la yon fason espesyal. Pa janm gen moun travay tankou w. Gade, depi se moun Bondye k ap travay yon kote, ou konn poukisa yo renmen l? Nan tout sa l ap fè w wè levanjil. Nan tout sa l ap fè w wè Bondye. E sa k fè, depi w rive lakay moun, ou tonbe nan pran fouchèt, ou tonbe nan pran kouto, ou tonbe nan pran gode, ou pa gen lespri Bondye nan ou ankò. Men depi se moun k ap travay lakay, depi se moun Bondye k ap travay yon kote, li gen respè. Gade, ou wè lè w ap travay yon kote, ou mèt te gen yon pakèt kò kè avè w. Yo mèt t ap fè tripotay, depi yo wè w ap vini, yo pe. Yo di, men entèl ap vini. Respè yo gen pou ou konsa wi. Men entèl ap vini. Yo pe. Vye pawòl yo t ap pale a, yo konnen depi w parèt fè yo kanpe l, paske w se yon moun espesyal. Ou konprann? Sa se konsa kretyen an fonksyone. Wa a di Neyemi, Oke! Just di m kilè w ap tou. Èske Neyemi pa met lafwa l ann a? Li riske vi l. Li riske travay li. Li riske vi l, li riske travay li. Paske aksyon l fè la a ka koute l lanmò. Se pa travay la sèlman l ka pèdi non, wa a ka tiye l pou enpètinans li fè a. Li aji fwa l, li kanpe devan wa avèk kouraj, li pale. Epi wa a di konsa, Oke, kilè w ap tounen? Sou kesyon kilè w ap tounen an, Neyemi pa menm reponn. Neyemi di wa a yon lòt bagay. Se pa ale a sèlman non, e pa ale sèlman m prale. Kounye a Neyemi pran otorite. Li di, non sèlman m prale, fò w ban m lèt. Fò w ekri lèt ban mwen pou m pote bay tout moun yo k nan miray la lòt bò a, pou m vin a lèt yo, pou ba yo tout pou otorizasyon, pou yo ban m bwa, pou yo ban m tout bagay m ap bezwen pou m fè travay la. Tout sa Neyemi di, wa a fè tout. Li ekri lèt yo, li bay lèt yo jan l te mande a. Di moun ki bò kote w la, men sa Lesenyè ka fè. Lè w brav, men sa Lesenyè ka fè. Pa janm fè bak, tande byeneme. Lesenyè avè w tout kote. Pa janm kouche atè. Pa janm fè ti sousou. Pa janm ranpe pou yon plat manje. Pa janm ranpe pou yon woulib. Poutèt yon woulib machin, pou w pa ka di ou se kretyen. Poutèt yon travay, ou pa ka di ou se kretyen. En, on moun ap peye yon chanm kay pou ou, poutèt sa, ou pa ka di ou se pwotestan. Enben, m ap di w yon bagay jodi a, m ap di w, fò w met Bondye w la ale. Bondye ka fè tout bagay. E sa k fè m te di w gen de lè nan lavi, fò w deranje tèt ou pou w ranje bon. Neyemi deranje tèt li. Neyemi te tèlman byen kote l te ye a. Tèlman misye te byen kote l te ye a. Kounye a, ou konn nan ki sa l tonbe la? Non sèlman l pral retounen an Jerizalèm pou l al fè travay la. Lè l rive, gen yon seri de moun ki te gentan etabli pou veye vil la. Kounye a se yon konba Neyemi pral gen. Malgre l ap vin a lèt, gen yon chanbala la k kanpe pou lite. Paske malgre wa voye lèt, gen moun ki pa dakò. Men sa Bondye fè a, l fè l nèt. Kounye a Neyemi pran yon nèg ki pral travay a yon men, epi l ap goumen a lòt men an pou fè travay Bondye a mache. Sa vle gen de lè ou dwe deranje tèt ou pou ranje bon Bondye. Do you care? Do you care? Èske gen de lè gen kèk bagay ou antre kò w se pou koz levanjil menm lè l koute w chè? Èske gen de lè gen kèk aksyon ke w pran pou koz levanjil menm si w pral fè yon tan w ap soufri? Èske gen de lè gen kèk ofrann ou bay li koz ou pa peye kay ou pandan 2 mwa epi y ap menase mete w deyò, men w konnen se yon aksyon w te fè pou Bondye, epi w kanpe devan Bondye pou di Bondye se pou ou m te aji, m ap tann ou. Bondye sa pa janm kite pitit li wont. Oh! M poko wè moun ki ka di m Bondye te kite l atè. Si Bondye te kite w atè, m di w gon bagay ki te mal pase. Gon bagay ki te wrong nan sa k t ap fèt la. E sa k fè m di w, ou ka fè Bondye konfyans. Lè m li istwa sa a, mwen vire istwa, m tounen istwa, m di wè, se sèl Bondye ki ka ba Neyemi lavi la. Paske on wa, li gon pouvwa absoli. Wa a bay lavi, li bay lamò jan l vle. Pa gen moun ki ka ba l manda. Lè on wa pran on desizyon, pa gen moun ki ka ba l konsèy. Sa wa a fè a, se sa l fè. Dayè, pa janm gen moun ki vin nan prezans on wa pou vin di l sa w vle. Wa a, gade wè wa a, depi on pawòl sot nan bouch wa a sèlman, li gentan on dekrè, li gentan on lwa. Men pou Neyemi kanpe nan prezans wa a, li fè wa a pale tankou timoun. Di moun ki bò kote w la, nou gen pouvwa, tande. Nou gen pouvwa. Si m te konn kiyès m te ye nan Bondye, m t ap deplase montay lan. Si m te konn kiyès m te ye nan Bondye, m t ap woule wòch la. Si m te konn kiyès m te ye nan Bondye, lanmè a t ap fann devan m. Si m te konnen. Men aswè a m ap di w, Bondye Neyemi an pa chanje. Bondye Neyemi an pa chanje. Se sa k fè, byeneme, m vle w pran konsyans. Pa chita lakay Bondye tankou moun k ap tande istwa. Sa k ekri la yo pa fab. Jan w wè Bondye te fè l pou Neyemi an, l ap fè l pou ou. Sèlman aji fwa w. Ou wè la a, Neyemi pa bezwen anyen pou li. Neyemi pa bezwen lajan, li pa bezwen pouvwa, li pa bezwen repitasyon. Menm lavi Neyemi pa enterese l. Jis poutèt tanp Bondye a, ènmi an kraze l, vil Bondye a, ènmi an detwi l. Li di, non, tout tan bagay sa yo pa restitye, m pa santi m byen. Paske Bondye m nan se yon gran gran Bondye. Gen bagay Bondye bezwen fè nan lavi w, se ou menm l ap tann fè yon aksyon. Gen de jou w ap priye, m di w fè yon aksyon. Gen de lè w ap priye pou yon travay, mwen di w fè yon sispann priye, al nan kèk entèvyou. Gen de lè fò w fè yon aksyon. Bondye mande w pou leve pou aji. Li di w pale, ouvè bouch ou sèlman, m ap met pawòl la ladan l. Sa vle di kèlkeswa sa w ap fè a, kòmanse aktive l. Pa rete kouche ap plenyen tout lajounen. Aktive kò w. Di moun ki bò kote w la, fè yon mouvman tande. Fè yon mouvman, fè yon mouvman, fè yon mouvman, fè yon mouvman. Fè yon aksyon pou Bondye ka wè. Paske Bondye se yon Bondye konsa l ye, depi w kòmanse fè de pa, l ap fè w fè tout rès yo. Men fò w kòman? Fò w kòmanse. Fò w fè yon aksyon kanmenm. Fò w di yon pa, fò w di yon pawòl. Fò w mete men kanmenm nan yon bagay. Epi pou Bondye fè rès la. Se konsa. Ou wè si Neyemi pa kanpe la a, si Neyemi pa fè aksyon sa a la a, gen anpil bagay ki p ap mache. Paske Bondye bezwen yon moun ki leve kanpe epi pou l aji avè w. Aswè a, m ap di w yon ti bagay. Èske w gen konsyans ou klè ke w gen yon pwojè pou Bondye, pa vre? Èske konsyans ou klè gen yon bagay ki pandye? Gen yon objektif ki pandye? Do you care? Èske w gen konsyans gen yon bagay nou vle fè Lesenyè kado e ki gen dèzane n ap cheri l? Do you care? Èske sa ba w pwoblèm, byenneme? Di yon moun pou mwen, èske sa ba w pwoblèm? Èske se priyorite w sa ye? Hein, èske se priyorite w? Aswè a, yonn nan bagay n ap mande Bondye aswè a, ke pwojè sa a se priyorite tout moun. Kanpe sou pye w. Kanpe sou pye w. Ke pwojè sa a se priyorite tout moun. Ke pwojè sa a se priyorite tout moun. M ap pase tout bagay dèyè pou m met pwojè sa a devan. Paske Bondye merite sa. Konbyen moun ki dakò a sa m di la a? Byeneme, se lapawòl mwen ba ou pou m moutre w kòman Bondye aji. Konbyen moun ki dakò travay sa a se priyorite yo? Konbyen moun ki dakò? Si w dakò leve men w pou m wè konbyen moun ki dakò avè m. Travay sa a se priyorite w. Depi w dakò leve men w anlè. Travay sa a se priyorite m li ye. Mete tout lòt bagay dèyè, met travay sa a devan. Chak jou m leve, se travay sa a m ap panse. Paske travay Bondye a fò m mete l anvan tout bagay. Èske w dakò avè m? Èske w dakò a sa, byeneme? Èske w dakò a sa? Enben, aswè a, n ap di Bondye konsa, n ap di Bondye konsa, O non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, m ba w premye plas nan tout bagay. Èske w vle bay Bondye premye plas nan tout bagay? Si w fè sa, lavi w chanje wi. Si w ka ba Bondye premye plas nan tout bagay, lavi w chanje nèt wi. Ou vin rive yon degre, ou pa viv pou tèt ou non, se Bondye ki fè plan pou ou wi. E pa ou k ap kase tèt ou pou w konn sa k ap vini non, Bondye gentan planifye bagay yo nèt ale. Fèmen je w kote w chita a. Fèmen je w. Pral adrese yon priyè pou ou menm. Paske w de bòn volon, ou de bòn volonte. M pral adrese yon priyè pou ou menm pou ènmi an pa gen kras enfliyans sou ou. Pou ènmi an pa gen kras enfliyans sou ou. sa w fin tande a, motivasyon w fin resevwa de Bondye a, w ap kenbe l. Priyorite w, ou fokis sou sa. Seleste Pè, men pèp ou kanpe nan akò. Pèp la antre nan akò. Yo antre nan alyans. Yo di w konsa, tout priyorite yo fokis sur la construction de ce temple ke yo vle dedye a ou menm. Aswè a yo aprann ke pa gen anyen ki enposib lè yo fè yon aksyon pou ou menm. Men yo kanpe devan an, Senyè. Nou te poze yo kesyon. Nan non w nou te poze yo kesyon. Yo dakò avèk nou. Ke dezòmè, yo pran desizyon pou yo ba w priyorite nan tout bagay. Menm jan Neyemi te ba w priyorite nan tout bagay. Li pa t wè pozisyon li, li pa t wè djòb li, li pa t wè lavi li, men li avanse pou l al defann ce qui est bien. Ebyen aswè a Senyè, yo dakò. Yo dakò pou yo mete tout sa yo genyen devan pou travay sa akonpli. E ou pap kite yo wont, Senyè. Ou pap kite yo wont, Senyè. Ba yo de gran temwanyaj. Ba yo de gran temwanyaj, Senyè. Lè yo va chita nan tanp sa a, pou yo dedye l a ou menm, ke laglwa kapab desann. E ke la benediksyon an abondans kapab kouvri tout moun. M konnen w se yon Bondye fidèl. Ou pa janm bliye pawòl ou. Aswè a m mande w Senyè dans le nom de Jésus siyen deklarasyon sa. Sezi asanble sa. Ouvri zye yo pou yo kapab mete lafwa yo an aksyon nan tout sikonstans dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Di Senyè, ou merite sa. Senyè, se pa favè n ap fè w. Ou merite sa. Ou merite plis ke sa. Se pa favè n ap fè w. Ou merite sa. Aswè a, aswè a, tout sa nou ye, tout sa nou posede, nou depoze yo nan pye w. Tout priyorite nou se pou nou konstwi tanp sa a. Foto sa a ki devan nou an, fòk l on reyalite. Nou pran sa oserye. Senyè, nou pran sa oserye. Nou pran sa oserye. Nou pral bliye tout bagay. Nou pral konsantre sou konstriksyon sa a. Se sa nou vle ofri w. Fòk nou dedye l a ou menm. Ou merite plis ke sa. M ap di w sa ankò, ou merite plis ke sa. Se pa yon favè n ap fè w. Ou merite plis ke sa. Aswè a, nou ba w mo nou. Nou pran angajman. Nou pran angajman. Chak jou n leve, chak jou n leve, on sèl pasyon, on sèl pasyon, on sèl rèv, se la construction du temple de l'Éternel. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, fò rèv nou reyalize. Fò rèv nou reyalize. Dans le nom de Jésus. Fò rèv nou reyalize. Dans le nom de Jésus. Pete sous yo. Pete sous yo. Tout kote lajan ye, voye l sou sèvant ou. Senyè, nan jou sa yo, pa kite nou mache dèyè lajan. Fè lajan mache dèyè nou. Fè lajan mache dèyè nou. Lajan, mache dèyè m. Lajan, swiv mwen. M okipe ak Bondye. M gen pwojè pou Bondye. Lajan, mwen kòmande w. Lajan, mwen kòmande w. O non de Jezi, mwen kòmande w. Swiv mwen. Swiv mwen. Antre lakay mwen. M okipe ak Bondye. M gen travay Bondye nan men m. M gen konstriksyon Bondye nan men m. Lajan! Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w kache, m kòmande w! M kòmande w! Se pou Bondye w ye! Se pou Bondye w ye! Vin jwenn mwen! Vin jwenn mwen! Aswè a, nou kòmande l o non de Jezi. Ou konn poukisa n kòmande lajan? Paske fò gen lajan. Pou sa bati fò gen lajan. Anpil milyon. Apati de jodi a, ouvri kò w tande. Ouvri kò w pou Bondye be. M fè yon pwofesi sou ou aswè a. Nou tout ki la a pral beni mirakilezman. Apati de aswè a, kwè sa m di w la. Ou pral beni mirakile. Fè respè w. Di moun ki bò kote w la, fè respè w tande. Ou pral beni. Lajan pral vin jwenn ou tout kote. Gade gen moun ki dwe w depi dèzane yo pral peye w. Gen kòb ou te gentan bay vag y ap tounen vin jwenn ou. Gen moun k ap pot kèk kòb ba ou epi y ap prezante w e eskiz ke yo te pran tout tan sa a. Men se Bondye k ap travay wi. Mwen di w fè respè w. Gen kèk lajan ou pral resevwa kisa m di w? Fè respè w. Tout lajan sa yo k ap vin jwenn ou an pou yon sèl koz y ap vin. Mwen di w legliz, fè respè w. M konn gen moun ki pral chanje machin, m di w fè respè w. M konn gen moun ki pral achte kay, m di w fè respè w. M konn gen moun ki pral achte tè Ayiti, m di w fè respè w. Lajan sa k ap vin jwenn ou an, se Bondye k ap voye l pou travay li. Legliz, m p ap jwe avè w non, m kale grenn je m sou w, m di w fè. Gen danje nan sa m di a. Lajan ap vini paske w kòmande l o non de Je. Men lè l tonbe nan men w, atansyon. Di yon moun bò kote w la, atansyon. Pa bliye non, pastè a te di sa, atansyon. Ke Bondye beni w aswè a.